ansanm pou manje konsa pou ou ka manje kounye a w ap di m sòs la sale? Wi, si, ok. Si sale, pa di sale non. Èske lè sòs la pa sale, li pa sale. Lè w konn fè bon, m pa konn di bon. Vyann nan bon, bannann nan bon, m poko goute nan diri a. M annik tape bannann nan nan sòs la, m wè l sale cheri. Sa pa sale manman, li pa sale. Ou pa pran gou a ba li? Cheri, se sa pou m di, si w pa pran gou a ba li, bon m di m wè l sale cheri. Vle di èske e manti m ap fè, li pa sale vre? Li sale man. Li sale. Cheri, pou sòs bon pou sa w di l sale? Amò, si m di w li sale, li sale. M pa vle nan sòs la, m ap manje lòt bagay yo, m pa bezwen sòs. Oh. M tonbe damou. Beat sa lou. Tonbe. Chanje m. Ah wi, ou chanje m. Sèl ou k te ka fè l. Konble m. Ah wi, ou konble m. Ou gon fason ou fè l. Ou kenbe m djanm. Gon jan w kenbe m djanm. Ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen. Lanmou sa k anndan m. Ki fè lavi m vin pi bèl la. Ou pou m vin saj depi se ou m gen raj. Nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj. Sèl ou k konble m, m pa bezwen de menaj. Kite w kon bebe m pa menm sonje si w gen laj. Sèl ou k plen kè mwen, ou ban m gou renmen. Ou m vle pote men pou k ou pa konprann mwen. Pa sispann gen dout, sa fè m kenbe w kout. Sèl ou m te jwenn ki pi diferan pami tout. Nou wè kòman nou ye la. Depi nou wè m pou kò m, nou gentan konnen sè Kami mele, sè Kami an danje la. Sè Kami ap fè yon bon ti manje devan an la. M pral manje talè konsa la. Epi pandan m ap manje, m ap prank li. M ap di ke manje a pa gen gou, manje a sale. M pral eseye fè ti prank pou mwen la paske nou gen kèk jou m pa mete videyo deyò. Kounye a la kòm madanm mwen fin fè manje a, m ap al devan pou m manje li la. M pral eseye prank li. Pandan m ap bal manje la, m ap di manje a sale pou mwen. Kòman ti prank la pase. M ap di tout moun abòne, like, kòmante sou mwen pou chanèl sa. M ap vini. M al manje, m te fè yon ti kouche la, apèn m leve. M ap vini. Gade videyo a jiska lafen pou m wè si ti prank lan ap byen pase. M ap vin talè. Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Byenvini tout moun k ap gade videyo sa pou yon premyè fwa. Si ou poko abòne, pa ezite fè sa, ou p ap regrèt. E ou menm tou ki te gentan fè sa depi lè chanèl la te fenk kòmanse, m ap di w yon gran, gran, gran mèsi. Mwen sot prepare yon bèl dine pou mari m la, nou konnen nèg Okap pa neglije ti manje yo. Ou konprann, lè w gen mari w, fò w toujou mete manje nan vant mesye a, fò w pa kite vant lan vid. Sa vle di cheri m yo, nou pral manje, rete branche nan ti videyo a. Bon moun mwen yo, kòm m te di nou talè a, madanm mwen t ap fè manje, kounye a manje a pare. M pral manje yon bon ti manje la. Anvan nou kòmanse manje, nou pral priye paske gen moun Bondye fè w gras, li ba w posiblite pou w ka manje, gen moun nan moman an la ki ta byen renmen manje, ki poko wè kisa yo fè pou yo manje. Bondye fè w gras, a chak moun Bondye fè yo gras nan lavi a, ou sipoze priye avan. Premyèman pou di Bondye mèsi e pou fè sa k pa janm gen tou jwenn manje pou yo ka manje. Papa m ki nan syèl la, se pou yo respekte non w, se pou yo rekonèt se ou ki wa. Se pou volonte w fèt sou tè a tankou nan syèl la. Sa nou bezwen chak jou a, ba nou jodi a. Padone nou sa nou fè ou, tankou nou padone moun ki fè nou peche. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou ak sa ki mal. Bondye Papa, nou di w mèsi, Pè kotidyen. Mèsi pou gras ke w fè nou, ban nou posiblite pou ke nou ka jwenn yon bagay pou nou manje jodi a. M mande w Papa, pwoteje nou, pwoteje manje a, fè tout sa ki bon tounen vitamin pou kò a, sa k pa bon pou l al benediksyon. Fè sa k pa janm jwenn manje, pou l kab manje ansanm ak tout fanmi yo, Papa. Beni moun ki fè manje a ki se madanm mwen. Amèn. Kounye a nou pral manje la. Buen provecho, mi amor. Gracias, mi amor, igualmente. Mezanmi, je sais pas, yo di mwen sa. Yeah. Sa pa jwe. Ou sûr? Bon. M ap enjoy ti manje a la. Men sòs la sale. Sòs la sale. Kòman sa? Sale. Bon cheri, wè sòs bon konsa w ap di sale. Cheri, si m di sale, li sale. M ap manje lòt bagay yo, m ap manje, m ap fè kòman sa li sale. Sa pa twò fre. Si yo konnen m pa renmen ti bagay konsa ladan, m pa tcheke, m pa renmen. Konbyen fwa m konn ba w manje sale? Bebe pa konn ban m manje sale. M di fwa sa sale, sòs la sale. Si yo toujou fè sòs la byen bon pou yo fè manje byen bon, sòs la sale. Li pa sale? Se yon sòs bon konsa w ap di sale? Cheri, sale. Piske se ou ki fè, ou pa wè l sale? Cheri, sale. Bon, si m te fè depi maten, m pran san m pou manje konsa pou m ka manje kounye a w ap di m sòs la sale? Cheri, si, ok. Si sale, pa di sale non. Cheri, sòs la pa sale, li pa sale. Lè w konn fè l bon, m pa konn di l bon. Vyann nan bon, bannann nan bon, m poko goute nan diri a. M annik tape bannann nan nan sòs la, m wè l sale cheri. Sa pa sale, pa vre, pa sale. Ou pa pran gou a ba li? Cheri, se sa pou m di, si w pa pran gou a ba li, bon m di m wè l sale cheri. Vle di e manti m ap fè, li pa sale vre? Li sale man. Li sale. Cheri, pou sòs gen bon gou pou sa w di sale? Amò, si m di w sale, li sale. M pa vle nan sòs la, m ap manje lòt bagay yo, m pa bezwen sòs. Oh. Bebe, ou ka fè erè sale, m pa gen pwoblèm. Men si m di w li sale, sèke li sale, ou pa ka di m li pa sale, li sale. Li sale, cheri. Cheri, sòs la pa sale. Genlè bouch ou ki sale, pa sòs la non. Sòs la pa sale. Cheri, pou sòs gen bon gou konsa w ap di sale. Amò, li sale. Li sale, man. Cheri, malgre m konsa pit la pete sa kraze m kanpe m fon manje konsa pou ou bebe. Cheri, m respekte sa w fè a wi. Men m pa di w manje a pa bon non, m di w sòs la sale. M di w sòs la sale. Cheri, regoute sòs la ankò pou wè si sale. M pa konnen, sa w ap di a m pa kwè ladan menm. M pa kwè ladan. Kòman w fè di sòs la sale a? Si m di w sale, sa ki sale. Ok, si sale kounye a, ak kisa w manje diri a, ak kisa w manje bannann nan? M ap manje konsa cheri, m ap kite l konsa, m ap manje konsa. M pa vle sòs bebe. M vle sòs la sale. Bon, toujou fè m manje bon, ou pa janm di m sòs sale, ou pa janm di m anyen sale, kounye a w di m sòs la sale. Paske yo konn bon. Konbyen fwa m konn fè manje pou ou epi sòs sale ou di m anyen sale? Ann pa fè diskisyon, ann manje. Lè w konn fè li bon, m di bebe li bon. Cheri, vyann nan gen bon gou. Non, m pa sou manje ankò non. M pa sou manje ankò. Kisa pou m fè mwen la cheri, si pa di li pa sale. Oubyen reziye m manje li konsa jan li ye a. Amò li konn fè manje a nòmal. Sa ka Cheri, ansanm pou m fè bannann fri pou ou, bannann e vyann fri, m fè sòs la konsa pou ak salad la cheri, yon bon ti manje konsa w ap manje w di sale. Cheri, m pa di manje a pa bon, m di sòs la sale. Sòs la pa sale cheri. Bon, men la gen peti pwa ladan, gen tout bèl sa yo ladan w ap di sale. Yon sòs gen bon gou konsa w ap di sale cheri. Ah, cheri, ou mete twòp sèl ladan. Ou mete twòp sèl ladan. Bay manje bannann nan tou chèch a konsa diri a tou chèch. Alò m ap fè manje pou sa e se sòs la ki sèl sòs la ki sale. Cheri, pa sale, gade w mete twòp sèl. Cheri, sòs la pa sale. Poukisa li pa sale w ap di li sale? Ou wè l sale, cheri, ou pa bezwen wont. Se madanm an mwen ye. Ou konn fè manje, ou konn fè manje. Alò, si m te fè yon bagay depi nan lè m t ap fè l la, m te wè l sale, m pa te bat, m te ranje l anvan m te ba w manje l. Nou kite sa manman. Sòs la sale, m pa vle nan sòs la. Si w pa vle nan sòs la, kòman w fè manje diri a tou chèch ak bannann nan? M ap manje konsa man. M ap manje konsa man. Kounye a la, m fin fè manje pou ou, w ap kritike l. W ap kritike l. Gen moun ki gen moun ki gwo vant. Menm kanpe pa ka kanpe fè yon fè menm yon spaghetti pou yo non. Pou m fin fè manje konsa pou ou, w ap bay defo, w ap di l sale. Cheri, sòs la pa sale. Bon, men m goute sòs la ak bannann nan, m pa wè l sale, w di l sale. M ap manje konsa. M pa vle sòs mwen ki sale. Se pou ale man. M pa ka fin manje pou ou kounye a la, w ap manje, w ap di kounye l sale. M goute sòs la, sòs la pa sale, cheri, w ap di l sale. Cheri, poukisa w di sòs la sale? Si l sale, se pa pou m di l sale. Cheri, cheri, m goute sòs la. Gade kòman sòs gen bon gou, w ap di l sale, m goute sòs la, ke bannann nan w di l sale. Cheri, si m goute, m di w mwen sale. Se pa vre, man. Se pa vre. Se pa vre, cheri, m ap pran gou. M te gentan di moun yo, m al pran gou, w ap fè ti manje pou mwen, m al pran gou ladan l, m di manje a sale. Wè, sa pa se moun yo, n ap fè ti videyo a byen pwòp, pou nou fè ti vlog la, pou nou ka pale, bay, pou nou enjoy nou nan videyo a. Wè sa w fè m? Sòs la bon. M te di m avèk mwen te se nan pandan mwen manje a. Kòman m pou manje konsa pou ou? Bon, m ap manje ansanm ak ou, w ap di m sòs la sale. Gade kòman yon sòs gen bon gou pou w ap manje ak bannann w ap di m li sale. Ou kwè sa m di a? M pa kwè w paske. Poukisa w fache si moun nan konn fè manje? Cheri, se paske w ap pèsiste w ap di sòs la sale. Mwen m goute l m wè li pa sale. Nou wè sa i fè m timoun? Li bon madanm. I tou gate videyo a yon fwa. I gate videyo a. Ki sa m fè tou man? Oh, ou gate videyo a, ki vle imajine w. M fin bon, pa yon ti bagay konsa ou fouti videyo a ladan l. Ti sòs la byen bon konsa w ap di sale. Ou fè m etone wi. Adye. Wè ta pa jey, pa gen pwoblèm ansanm avè w. Non, m respekte sa anpil. Gen moun ki gwo vant ki pa janm ka kanpe fè manje. E madanm mwen gwo vant jiska prezan. Chak jou li kanpe fè manje, li pa janm gen doulè, li pa janm santi kenn bagay. Dèfwa li pa konn sa rale men aprè di m di Bondye mèsi paske e toujou ka kanpe fè manje pou nou ka manje chak jou. Se ou fè m sezi, fè m sezi wi timoun. Depi maten m kanpe m ap prepare bagay sa yo pou m ka fè manje sa. Ou imajine w nan moman moun ou ap chita pou w manje ak moun nan, sa fè wont pou moun ap di w konsa bagay la sale, ou di w ap goute bagay la w wè li pa sale epi l ap di l sale. Adye. Mwen se kòdon ble ki vin fè manje a. Ya, manje a pa sale vre non, bon bagay. Li pa bon. Se mwen m wè li pa sale bon se mwen ki fè l. Se mwen ki fè manje a. Dèfwa ou gentan fè manje sèt. Pandan w ap fè manje a ou ka goute pou wè gon ti sèl anplis. Epi ou bat ou remanye yon fason kòmsi pou sèl la pa bèy ladan avan menm pou sèvi moun nan men cheri tan m poko. M pa dakò pou yon sòs sale. Kòm lè fè manje diri avè bannann nan. Mèsi papa. Non, manje a bon. Mwen ta manje timoun li prank mwen kareman. Ann manje ansanm avè nou. Li prank mwen nan ti manje n ap manje. M poko tire revanj nou ki pou. Di chak jou nan nou lari. Bèl n ap rete nou pa gen tan. Men fon ti vlog manje la. Timoun m renmen manje vèt wouj. Apre m di may tou pran kou, may tou pran kou a la. Bay ti manje a sale. Mes amours nou va eskize m si nou wè m pa janm mete video se pa fòt mwen e pa fòt an nou non sèlman pit la ap sakaje m epi nou konnen bagay fè video pou fin fè video epi pou ka travay li pou ka mete sou youtube e pa bagay ki fasil. E nan moman an nou la, m m pa tèlman santi m kapab vrèman. Nou konprann sa vle di, se pa fòt mwen mes amours. Men pa okipe nou, m ap vin ak yon bèl ti videyo pou nou. Si ou menm la ou ta ap gade m la pou yon premye fwa, non pa m se Camille. Mari m se Mendy. Pa ezite abòne sou chanèl la. Sipòte nou pou chanèl la kapab avanse paske nou gen sipriz pou nou. Nan pwochen videyo ke m gen pou m mete, m ap pale nou de sipriz la. Sa vle di cheri m yo, toujou rete branche. Pa dekouraje menm lè nou pa wè nou, menm lè nou wè nou pa mete videyo. Nou konnen jan bagay yo ye deja. Dèfwa m djanm, dèfwa tou m pa santi m ka fè anyen. Wè, men m pa m konn di m konn blofè tou men. W ap prepare pou w prank mwen. Kareman. Mwen kote m fin priye nou kòmanse manje m di mami konn blofè tou. Wè kòman bebe ap vòltije la. L ap danse. Yo. Depi w wè manman l manje, li renmen manje a, li moutre m sa. M te dwe manje yon manje tou li poko te janm manje. Sa vle di li poko te pran san, li poko te pran gou a manje sa, li moutre m sa tou. Li toujou ap danse nan vant mwen. Wi. Ou sonje lè w te mennen m achte krèm nan? Paske m pa te janm soti pou m achte krèm. Premye fwa m bwè krèm. Fi la danse nan vant mwen, pou jan danse pou m te moutre w sa. M te moutre w sa. Li danse, l danse nan vant mwen. Epi timoun m pa ka manje anpil. Kounye a la, wè, okòmansman m te konn manje anpil, fè manje anpil. Kounye a la, menm lè m ta ka anvi manje anpil, m pa kapab ankò. Paske depi m manje anpil, cheri, li fè vant m, m santi vant m ap eklate, vant m tire. E a pa se m gen anpil manje nan vant m vre non. Mesye, timoun se wè pou nou ta wè, gou a, pou nou ta wè sòs sa bon. Ti gason sa renmen di m oh sòs la sale. M ba w respè ou papa. Mesye m yo, m te vle pataje ti moman sa ansanm avè nou. Nou pa rete pou lontan. N ap wè nan yon pwochen videyo. Lè fin manje. Se te zanmi pa w Camille ki te la avè w. Se zanmi pa w Mendy. Camille pa vle nou wè kòman n ap voye tout manje ki la ale. Li vle koupe videyo a. Men cheri m pa vle videyo a twò long tou non. Si m fè videyo a pou jiskaske nou fin wè videyo sa ap dire 50 minit, inèdtan. Antouka nou di w mèsi, nou te kontan pou gade videyo ansanm ak nou. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete lopital tout nan tan w pou te gade nou. LC Family renmen nou anpil. LC Family renmen nou anpil. Gen bon ti piman ladan. Pa mete pou manje anpil konsa. M bezwen pran challenge la pou ou mwen si manje anpil vre. Ou serye? Ou pèdi an lajan. Wi, ou sure? M bezwen pran challenge pou mwen pou wawa. Antouka moun mwen yo, m te fè ti prank nan nou, m te ka fè Camille fache, men lè jou m pa fè prank. Wè. M prepare se menm jan ak poulet. Li prank mwen kareman. 2 0, m ap tire revanj pou li boo. M ap vini. Mèsi cheri nou paske w te ti kalm tan pou te gade nou. N ap wè nan yon pwochèn videyo. A la prochèn. Ciao!